Pe enpòt kote ke w ye sou tout tè an, evanjelis la ka dezache rantre lakay ou, li vin di w antanke kretyen ou se limyè. Sa se fènwa, se pa vre? Ou wè lè w nan fènwa kòman ke w ye. Sa se limyè, ekleraj, bon bagay, bonte. Bagay k ap fè w sourire, bagay k ap fè kè w kontan, bagay k ap fè tout moun renmen w. Men, lè w vire, la a, se move bagay sèlman. W ap mache, ou pa konn kote w ap mete pye w. Men lè w la a, sa vle di se bon bagay nèt ale. Kisa m vin di w jodi an? Jodi a m vin di w Kris di w nan Matye chapitre 5 dans le verset 14 ou se limyè pou mond lan. Rete toujou limyè. Pa bat yon jou pou se tenèb. Ou ka gen volonte pou ede yon moun antanke limyè, sa mal pase. Kenbe wout la, pa abandone, rete toujou limyè. Sispann fè de bagay ki ka pwouve ke ou pa limyè ankò, rete toujou limyè. Ou se limyè mond lan. Kèk fwa kretyen an konn estomake, l konn boude. Kèlke fwa m konn aksepte l, m ba yo rezon paske lè l wè w nan pozisyon ke w ye, de privilèj ke w ap jwi, se li ki ta sipoze la, li estomake. Gen de pozisyon w ye, se li ki ta sipoze la. Kèk grenn pran li estomake. Men koulye a, se paske lè l wè w pa bay kote w ye a valè, ou pa respekte donk pozisyon w antanke limyè, se nòmal pou ke li menm li di l pap vin nan limyè sa a, limyè sa a pa yon limyè ki gen enpòtans. Tout kòm yo di, bèl flè san zodè. Frè m, sè m yo, pastè, evanjelis, apot, pwofèt, doktè, an nou pa kite yo menm y ap di nou se son dè limyè san enpòtans. Ou ka poze m kestyon, sa mesye evanjelis lan Kade ap di la a? Pou di kèkfwa limyè konn pa gen enpòtans. Wi, kèlkefwa limyè konn pa gen enpòtans. Se menm jan tou kèkfwa, parapli gen de pozisyon w ye ou pa bezwen itilize l. Èske yon lapli ka ap tonbe pou w pran yon parapli? Donk, paske ou deja anba yon galeri, ou di mwens ou deja anba yon kay, pou met parapli a sou tèt ou ankò. Li san enpòtans. Men kan ou soti deyò a, parapli a gen enpòtans, se pa vre? Èske tou, donk, deja gen limyè, deja li fè klè, ou wè kote w ap met pye w, ou pa itilize limyè ankò, ou pral pase limyè w kounye a pou w ale. Kounye a vwala, se la m pral di w lan, limyè w la pa gen enpòtans. Se pou nou ale kote ke limyè pa egziste. Al montre kote pou yo mete pye yo. Se nou k pou gide yo. Se nou. An nou fè sa tande. M ap ankouraje w. Fè l. Kenbe rèd. Pa moli. Evanjelize mond lan. Pa fristre yo nan movèz pawòl. Okontrè, fè kè yo kontan, sanzavwa ke w pa di yo sa ke yo ta vle tande, men di yo laverite, menm si ke li menm li brile. Askilparè, nou remake m nan yon forè. Do m nan chaje gwo pyebwa. Si e sèlman si ke m pa gen limyè, m p ap wè kote pou m met pye m. M ap frape avèk anpil pyebwa. Gade, sa vle di, fènwa se dwòg san rete. Fènwa se alkowòl san rete. Fènwa se pil fanm, pil sou pil. Fènwa se rale zam san rete. Fènwa se kouto san rete. Fènwa se derespekte granmoun san rete. Fènwa se fè nenpòt bagay a nenpòt moman ki pa gen valè. Si nou fèmen limyè sa a ki egziste an, si nou fèmen limyè sa a k ap briye an, mond lan li menm l ap yon mond fènwa. L ap yon mond ki pa gen limyè. L ap yon mond ki pa ka wè ni lajounen ni lanwit. Sa vle di se nou ki jwe pi gwo wòl lan. Antanke limyè mond lan, nou dwe pwouve sa. Si nou pa ba yo kote pou yo met pye yo, yo pa kapab. Sa vle di nou se machaswiv yo. Se nou ki pachimen yo k ap gide yo. Se nou ki limyè yo, mes frères et sœurs. Sispann avèk kèk bagay ke n ap rantre, k ap koz limyè ki nan nou an devni blackout.